3, 2, 1. Bonsoir, jan nou ka wè a la, se DM Group pou yon lòt videyo. Nou avèk yon jèn ayisyèn, nou pral poze l 4 kesyon. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen byen. Ok, premye kesyon an se, kisa w panse Ayiti bezwen nan moman sa la pou l chanje? Pou yo chanje Ayiti, pou l gen yon bon prezidan, pou tout pèp la met ansanm, tout Ayisyen met ansanm. Tout moun yo k ap fè mal la, pou yo chanje. Sòf ke Ayiti ap vin pi bon si tout moun chanje, si tout Ayisyen panse menm jan tankou nou menm, men Ayiti ap chanje kanmenm yon jou. Ok, dezyèm kesyon an se, kisa w ka fè pou fè yon gason renmen w plis? M ap jis toujou la pou li, m ap ba l enpòtans, afeksyon, tout bagay. Sòf ke yon gason, gason renmen lè fanm afektyez, lè fanm ba yo enpòtans, tout bagay sa yo. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon an se, antre Rutshelle ansanm avèk Bedjine, ki atis ki plis rive sou ou? Bedjine. Ki mizik Bedjine fè? Ki dènye mizik Bedjine fè ki atire w? Ale, ale. Katriyèm kesyon, antre Fednaelle avèk Christoo, ki atis, kiyès ki plis rive sou ou? Fednaelle, Fednaelle plis rive sou mwen, mwen jis renmen Fednaelle, tout sa l ap fè. Mizik, feyton, m jis renmen l, m apresye l. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M pa pi mal. Bon, m pral poze w 4 kesyon. Premye kesyon an se, jan imigrasyon ap maltrete nou nan peyi w a, ki efè sa fè sou ou? Bon, sa ka ban m pwoblèm anpil paske m pa renmen lè dominiken yo, imigrasyon ap maltrete ayisyen yo, m pa renmen l ditou, so sa ban m pwoblèm. Dezyèm kesyon. Kisa w ka fè pou yon gason vin plis renmen w? So, ou bay lanmou, so, ou bay tan, tout sa li di w pa fè, ou pa sipoze fè bagay sa yo. Lè l di w yon bagay, ou sipoze koute l, so, anpil bagay. Twazyèm kesyon, antre Rutshelle ansanm avèk Bedjine, kiyès ki plis rive sou ou? So, Bedjine. Ban m yon mizik Bedjine fè ki atire w. Ay, mizik it. Ay, m bliye non mizik la, sorry. Ok. Katriyèm kesyon an. Si ke ou nan yon chanm ansanm avèk yon gason ki pa mennaj ou, kijan w ap konpòte w ansanm avè l? So, jan m konpòte m ansanm avèk mennaj mwen, mwen p ap konpòte m menm jan avè l, so, m ap mete l yon distans, n ap pale, men m ap mete l yon distans, m ap chete yon distans. Ok, dakò, mèsi anpil wi. Ok. Kòman w ye? Mwen anfòm, e pou ou? Pa pli mal. Kidonk, nou pral poze w 4 kesyon. Premye kesyon an se, kisa w panse Ayiti bezwen nan moman sa la pou l chanje? M panse ke Ayiti bezwen anpil bagay pou ta chanje, paske si nou menm k ap viv nan peyi a, nou pa gen tèt ansanm, alevwe yon lòt k ap soti lòt kote, kòman w pral fè vin viv nan peyi a? Paske se nou menm pou ki met tèt ansanm pou peyi a ka vanse. Dezyèm kesyon, kisa w panse w ka fè pou rann yon fi vin pi renmen w ke jan l renmen w la? M panse ke, kisa ke m ka fè pou m rann yon fi vin pi renmen m, afeksyon, e bay tout sa ke l gen bezwen, etsetera. Tout sa yon fi gen bezwen, ou sipoze ba li l. Otomatikman ke li pale avè w, ou sipoze tande l, e de menm pou ou menm tou ka ansanm avè l, lè ke ou pale ansanm avè l tou, li sipoze tande w. Twazyèm kesyon, si w nan chanm avèk yon fi, kisa w ap konseye l? Ah bon. M sipoze konseye l de menm jan vè lè ke m te konn ap pale ansanm avè l, m sipoze konseye l konsa toujou. Katriyèm kesyon, Arly Larivière ansanm avèk Richie, kiyès ou plis renmen? Bon, m plis renmen Arly Larivière. Ki mizik Arly Larivière fè ki toujou nan tèt ou la? Bon, ke Arly Larivière fè yon mizik, m panse ke m pa fin konnen mizik la non, men kote l di, Kenbe m pi fò, so mizik sa vrèman ke m renmen l anpil. Dakò, mèsi anpil. Dakò. So, sa ban m pwoblèm anpil, m pa renmen lè Dominiken. Katriyèm kesyon, antre Bedjine, Fedna. Katriyèm kesyon, antre Blondedy avèk